Ou se nèg ki yo sipoze mete yon kote. Y ap kraze grenn ou, grenn. Ou pa, gad, ou pa wè gwosè grimas la li. L ap manje moun. Li manje moun, li pa gou. Jodi a la dènye jou. Ay! Ay! Oh! Ay! Ay! Bon, tonton Fyèvle, ou genlè pa layite avè m non mwen dam lan. Ou èske w pa t konnen lòt semèn nan la, e avè m pral travay, m pral peye w liks liks, ou konprann, dola sou dola. E baji ou pral ye lòt semèn nan. Ou pa dakò? Jan m wè a la tèt ou pa bon. Èske w pa dakò pou travay avè m? Hein? Franchman m wè tèt ou pa bon. Pou t ap travay a frè m, pou te ret a frè m, antanke kounya pou yo kidnape l, pou kè w kontan konsa, franchman tèt ou pa bon. Tonton Syòvlò, èske w pa dakò? Ou pa dakò travay avè m? Tèt ou pa bon m di w. Wi ou non? Tèt ou pa bon pito met kò m deyò m al regle mouvman pou met frè m deyò. Jan m wè a la tèt ou pa byen. Mwen menm Catalina, sa pap pase konsa. Oh, Lovens, m gentan wè w pa bezwen kache. Kòman ye la Lovens? Wi pitit, m te tèlman bezwen w, genlè e Bondye k voye w sou wout mwen. Bon, e m pa di w pa p bezwen m non. E non plis fò m di w sa tou, m pa t gen okenn enterè m te bezwen nan ou menm ki fè m te fè tout bagay sa yo pou ou. Se jis m pa t vle vyolans nan tout sa k ap pase nan peyi an, m te just fè sa m te fè a. M pa di w pa p bezwen m non, men nan sa w pral bezwen m nan li pral difisil anpil. Li pral difisil anpil paske m pa kwè w ap jwenn mwen paske se nan wout mwen ye la m ap sòti ok bon fò m di w sa tou se nan mawon m ye m pa ka ret lakay mwen byen ok nèg yo dèyè m pou yo tiye m pa rapò de ou menm konprann sa m di w lan se yon lè konsa m ap pase nan zòn nan malgre sa kè m ap sote m rankontre avè w la kè m ap sote e sa fè m t ap pran pòz m ap kache pou m pa rankontre avè w jis pou w pa kwaze avè m pou w pa tiye m ok m panse sa m t ap fè a se pa t yon mal m t ap fè e sa k fè m pa gentan mouri deja paske nèg yo te dèyè pou yo touye m deja. Konprann sa m di w lan? Dayè m pa konn kisa w bezwen, m pa konn nan ki sans ou bezwen m nan tou. Dayè m toujou la pou m sipòte yon moun. Kanmenm w ap esplike m sa e ki pwoblèm ou genyen, epi si m kapab ede w, w ap di m pou m konnen. Bon, se yon sèvis m pral mande w pou w rann mwen. E m konnen w ap rann mwen sèvis la. Ou konn kisa m genyen? W ap wè m ap mache nan lari a, m dezole, nanm mwen pa sou mwen, se kò m k ap mache. Ou wè ti sèvis ou te rann mwen an, sa w te fè pou mwen an? Nèg yo pran frè m nan k rele Pè Kolo a. M ale, m al goumen pou m met frè m deyò. Tèt ou pa byen jan m wè a, tande. Tèt ou pa byen. M ale. Kòve w ap fè? W a di m te di w sa? Toutotan m poko deside pou m mete malandren w lan deyò, pou nèg ki kidnape l la mete l deyò, e kòve w ap fè. Tande? Ale non bòs. Mwen menm. Kounye a w pa konn sak sa m t ap travay mete la pou yo wi. Boum. Tye sa, tye sa, plim, tye sa, tye sa. Kraze! Oh Smith wi. Wi, li menm menm ki pran frè m nan. Ah, yo pran Pè Kolo? Wi. Ou wè frè m sa, se li menm ki tout mwen. Lekòl mwen, tout bagay mwen se li menm. E sa k fè, m ap mande w yon gran sèvis. Sa w te fè mwen an, m ta renmen pou w fè l pou li mwen tou. Ok. Yo pran Pè Kolo. Bon, an reyalite fò m di w sa tou, Pè Kolo yo pran an, l ap soulaje m. W konprann sa m di w lan? L ap soulaje m. Pa fòseman se kontan m kontan yo pran Pè Kolo non. Men li soulaje m anpil parapò se Pè Kolo yo te bezwen. Ok? Emosyon Pè Kolo yo bezwen an, kounye a yo te vin jwenn mwen parapò m te vin lage w, se sa ki t ap fè yo vin tiye m nan. W konprann sa m di w lan? Kounye a la, si yo vin jwenn Pè Kolo, pran Pè Kolo kounye a, m ap gon ti soulajman. M pa fin tande, ban m di w, m pa fin renmen sa w di a. Non, m ap gon ti soulajman. Li e nan kè m pou ta ye. Tande, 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 fò m di w sa byen. Pa bliye mwen te di w konsa, se parapò de Pè Kolo ki te fè m te ansanm avèk nèg yo. Parapò de sa ke l t ap fè, e sa k fè m te ansanm avè yo. Ok? Kounye a yo pran Pè Kolo, yo te pati dèyè m pou te tiye m. Kounye a la, lefèke, non, non, fò m esplike w, ou pa t konn bagay yo. Non, tande, pa sa m bezwen, sa m mande w la, w ap di m wi ou non si w ka fè l mwen. Nou te gentan pale sa deja, ou mèt bay sa vag. Paske m mande w sèvis sa, sa w te fè mwen an, èske w ka fè l pou li mwen? Bon, Epi avan ou met tèt deyò nèt, fò w anonse gran lwa yo. W ap sot deyò pase ou pa konnen a ki move zè w ap rankontre, a ki vye move zespri w ap. Ou konnen, ou poko fin bon non, ou poko fin. M pa konn sa k pase pou mèt bale wouze e mèt kriminèl basen 100 kite m pran kou sa. Hein? On dyab ki tèlman pwisan. Wi. Konpè Salomon, si w pa met pye w nan tè la, monchè. Monchè, ou t ap peri, wi. Woy! Ou t ap peri, konpè Salomon, ou t ap peri. Ayayay! M t ap pèdi. M t ap pèdi. Pase mwen menm mwen pou m te wè m ta pral pèdi konsa mwen menm gad kijan m ap byen mache avè w la. Monchè! Bon, pou rann bagay la vin pi senp, e mwen pap ka fè anyen pou ou. Sa m te fè pou ou a, mwen te deja fin fè l. Ok? Sa k fè m te fè l, se konsyans. Jan m te di w lan, mwen pa renmen vyolans. Tout lè ou wè si m t ap maltrete w, t ap fè yon seri de bagay, se lan kè m sa te reponn mwen. Ok? Mwen gen sè, mwen gen fanmi, tou sa. Se pou rezon sa ki fè m te fè tout bagay sa pou ou malgre w te manke touye m, te di w sa deja. Kounya la, si m t al fè yon bagay konsa, m p ap ka antre nan baz la. Malgre nèg yo dèyè m kounya la, èske ou panse pandan yo voye m fè kolo a, dayè m te vin nan yon machin deja, nèg yo te di e peye yo te peye m. Ok? Yo te di yo peye m pou m te ka lage w. Kounya la, si m ale, si m al rantre lan baz la ankò, kounya nèg yo ap tou pran m. Wi. Ou konprann sa m di w la? M p ap ka fè anyen pou ou. Si m ale la kounya ansanm a nèg yo, nèg yo ap tou pran m. Ok? Nèg yo ap tou pran m. Se sa pou m di w. Ou wè sa w fè mwen an, ou pa konn kote w ap tire sa. Non, m panse ke, bon, Bondye ap fè yon bagay kanmenm. Wi m konnen Bondye ap fè paske nan lavi ou pa konn kote wap tonbe demen si Dye vle ou ka bloke de ou ka bloke demen si Dye vle se mwen menm ki debloke w fè sa mwen non tanpri Lovin Wè sa se li menm ki tout mwen wi. Tande, m pat gen oken enterè m tap defann nan E pa sa w panse a e pa sa non Lovin sa w panse a Non, non, pa sa. Banm di w cheri, ou pa bezwen sipliye m. M son moun ki renmen ede tout moun. M son moun lè yon moun nan danje m renmen ede yo. Ou pa bezwen ap sipliye m. Si m te kapab, m t ap gentan di w wi m t ap kapab fè sa. Pou m di w Lovens, yo p ap janm konn jan w wont ansanm avè m nan Lovens, ou t ap pale, yo p ap jiskisi, yo p ap janm konn se ou menm ki mete m deyò, menm jan tou ou t ap gon pitye pou li t ap mete m. Sa yo panse de li e pa sa non, se frè m nan ki tout mwen tout lekòl, se frè m nan ki tout mwen wi Lovens. Cheri, ou pa bezwen ap sipliye m cheri, ou pa bezwen ap sipliye m. Chita, kanpe, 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 kanpe. Bon m rann ou bagay ki pi senp. Bon m di w kanpe, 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 kanpe m di w bagay. Cheri kanpe, kanpe m di w rann ou bagay ki pi senp. Kanpe, kanpe, ok, kanpe, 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 kanpe. Ça va? Menm mwen ankò. Nou nan menm pwoblèm. Ou konn nouvèl sa? Ou pa konn zot vin kote mennaj mwen? Sa di la Cindy? Men li konnen tou wi. Ou konnen depi m t ap pale w damou anpil lan men m pase. Ou menm pa w la se pa dapre kidnapè. Ou gen tout chans li ka lage l. Pa m nan se tire ti vakabon ti pran tou. Mezanmi, bon sa l te gen avè l? Bon m di w, pitit, ou wè bagay sa li ban m moun vrèman. Ou wè zòt li pou jije avèk je. Non, ben se nòmal. Ban m ba w, ou wè menm lè l te renmen w, e lè sa nou chita, m avè mennaj mwen n ap pale, n ap fè tout bon bagay sa yo. Epi menm e lè sa l vin deklare m ke nou pral marye. Li gentan fè tout bagay pou mwen, achte kay, fè tout bagay. Kounye a la, se dat maryaj n ap planifye, epi li just di m li swaf, epi li di m pral achte yon bagay pou bwè. Lè m tounen, m jwenn li wouj, epi bon chans pou mwen menm, m wè se bon. M wè se li k ap kouri avèk yon lòt ti gason. Se konsa m konnen wi, m rele Peter. M tèlman sezi Sendy menm pale m pa ka pale. M jwenn li wouj atè a. Ou wè zo pi bon? Bon mwen menm ki pral fèm gade. Ou wè jan l te renmen an, l ap fè pi mal ankò. Mwen menm se tèlman m santi m pa wè sa pou m fè m di ban m mache pou m wè si m ta jwenn yon moun pou m ta esplike pwoblèm mwen. Mwen damou nèg, yo kidnape nèg nou poko janm ka konn, ou poko janm konnen, ou di li la toujou, èske ou konnen si yo pap touye l? Bon, sa ka rive, men avèk di m bon espwa toujou, mwen m pa gen espwa. Mezanmi, ou menm ou pi mal wi. E pa mò griye mezanmi. Bon sa l te gen avèk zo plimon menm? Zo plimon a li, men pi bon zo plimon a gen kidonk li renmen m. Li renmen m, li vle pou mwen avè l. E m toujou di l konsa li pa k retire mwen anyen, m p ap kite mennaj mwen. Chak kote l jwenn ti gason an, l ap enmède. Chak kote l jwenn li, l ap enmède. E menm nan, yo konn goumen. Kounye a menm, menm li, li te konn, li di l ap tire l. Li te voye vin tire l deja, gen yon moun sou do pye l. Kounye a moun nan wè l inosan, li pa tire l. Kounye a li menm li wè sa fè pi bon, li vin rive tire l. Mwen menm sè mwen, pwoblèm pa w la di mwen menm pa m nan, se mwen k pou di w. Ou wè jan m nan lari m ye pou li la. E vre? Mwen menm e nan lari m ye pou pa m nan la tou wi paske mwen menm yo poko janm rele m di m anyen e m renmen lepè a. M pa wè. Ou pa al wè yo, ou pa al wè kote l ye a? Yo poko janm di anyen, poko janm bay okenn enfòmasyon pou ta mande si se yon kòb yo mande, kisa pou yo fè. Bon mwen menm tande y ap kouri rimè nan tout zòn nan o pou jan lepè sa malfèktè, yo pran malfèktè mwen menm pa ka. M tande, m tande sa. Mari m pa t malfèktè mezanmi, yon bon si bon granmoun konsa mezanmi. M panse y ap lage. Li t ap bon, li t ap bon paske m pa ka viv 'san li non Sendy, m pa ka viv san li. Bon mwen Malolo, m pa janm manje. Pa wè èske se konsa w konn wè? Non. M pa janm manje, m pa janm bwè, m ap panse a bagay sa yo. Mezanmi. Atò ban m di w pou yon moun rete konsa, pou l kwè sa vle di pou nou gen tout pwojè sa yo, ok, pou yon moun rete konsa pou byen tiye ki moun konsa. Sa e mechan, zot vin twò mechan wi. Si zot Kouto ankò wi. Kouto wi. Non m wè jan w wè l fè l la cheri. M regrèt sa pou zot wi. M poko janm kwaze l la non. W ap wè depi m depi avè m fou nan lari an. W ap wè m ap mache. Jan m ka kwaze avè misye. Oh se m jwenn li bon bagay. Oh monchè. Oh! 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 Rete! Konpè Sèlmon! Konpè Zabi! Ah, mesye! Sa se pa wa a? Ah! Mon wa! He! He! Wi, se wa a menm, wi. Moun yo, konpè Zabi, m poko ka kwè. Sa nou genyen n ap maltrete l kon? Oh, oh! Sa nou gen n ap maltrete? Rete, w te bese tèt ou atè, m pa. Sa fè lontan m pa wè w wi. Bon, leve tèt ou pou yo wè w, leve tèt ou. Rete, kòmandan. Moun konsa, mwen se. Eskize m wi, la. Monchè, mwen m pa t konnen w non. A di mwen m te rekonèt sa, sa fè lontan n ap chache yon wa. Wi. E lepè pa tout moun pou konnen non. Eskize m, moun sa yo, nou konnen m deja. Nou pa konnen m? Wè, nou konnen w. Pase mwen m te gentan pale avè nou, te planifye tout bagay deja. Sa n te di w? Wi, nou te di nou ta met ansanm pou nou te ka jwenn misye. Men mwen menm, kè a m sote toujou pase nou fè twòp radòt avè l, nou te sipoze touye l deja. M pa t di w depi w bay yon dosye nan men m, tout bagay ap rezoud. Ou te di wè. Sa w wè la, ou ka pa konnen, li touye pitit mwen an. Wi. Gade, m gen yon ti gason la, yon jou m ap chache l m pa ka wè l non. An misye touye pitit ou? Rete, e mwen k nan tout pwoblèm sa la. Bon, li fout mwen, li sot ban m kout pyès la, gade. Jiskaprezan, gade. Li t ap touye malere a. An misye tout moun sa? Se mwen menm ki met pye m deyò. Li poko fin bon. Mezanmi la sosyete m ap mande nou eskiz pou nou ka ban wè on ti eskiz silteplè. Pou n te ka fon ti pale avè l. Pou n te ka fon ti pale avè l. Pale avè l. Wi, pou n te ka fon ti pale avè l. Men fè sa w fè, degaje w. Ee, bon wa. Leve tèt ou gade m nan je. Yo pa di m e kwa bò isit la. Ha? Wi, sa yo di w mi a se limyè. Si m te ka fè yon bagay pou ou, mwen t ap gentan fè l pou ou deja. Ou pa t bezwen fè tout bagay sa yo pou w te fè l pou mwen. Bon m di w yon bagay, ou konn sa k fè m pa fè l pou ou kounya la? Si m t ap fè l pou ou, si m konnen m pa t ap mouri. Men, si m konnen m pral mouri, m oblije pa ka fè l pou ou. E pa vre non, men retire sa nan tèt ou. Mwen pa janm konn se ou menm. Yo konnen yo lage chay sou frè m nan, yo di e malfektè l ye, sa fè yo touye. E pa vre. M p ap ka fè anyen pou ou cheri. Manke mouri pou ou hein manke mouri pou ou kounya la m pral mouri pou pè kolo malfektè a ki enterè poukisa m ap fè tout bagay sa yo m ka konprann sa fè m mal paske wap priye m te ka ede w tout m te ka ede w men pè kolo son malfektè konprann son malfektè e si m al ede w la kounya la se mouri m pral mouri e mèsi Bondye lefètke nèg yo pa gentan tiye m poutèt ou menm yon bagay pou initil ki pap itil mwen anyen konprann m pap ka fè sa pou ou cheri. E zoklimo kap fèm konn sa kòman yo kenbe zam. E se zoklimo tou kap fèm konn sa yo rele ka ougan. tou cheri. Paske Janm ka pran l nan m ap wè m soti la, dènye soti m soti, m pral met pye m nan dlo pou m konn kòman fè yo kenbe ti bout lepèl nan cheri. M tou ma, ou wè la, men ak kouto m mache nan valiz mwen pou nenpòt jan m jwenn li an m ap rezoud li. Sa w di m la sa di, ebyen ann tou fè wout la piti. Ou menm ap rele la m pa ka jwenn ou. Ah wi, m pa ka jwenn ou. Sa k ye? Bon, depi avan yo konnen m pa la. A nan eta sa w te ye? Ki eta m ye cheri? M pa renmen lè w ap di m sa non. Ki eta w wè m ye? Mwen malad ou pa konnen. Mwen fou ou pa konnen. Ou fou? Pa fòt mwen ou konnen m te Gonayiv cheri. M pa gen mennaj m pa gen, m pa gen mennaj. Bon m di kounya m ap rele w la telefòn nan pa janm sone. Ebyen telefòn pa janm sone. M pa konnen, ou konnen rezo sa e konsa li toujou ap bay pwoblèm. Fòk ou ta bliye m. Paske m aprann ke ti eleman te nan moun avè m nan, te demwazèl. M aprann ke ou tiye l, e pa vre? M tiye l? M sezi. Si w te nan plas mwen, ou pa t ap sezi? Sa vle di manti m ap fè oubyen manti moun ki di sa yo manti y ap fè? Manti y ap fè cheri, bon depi avan yo konnen m pa la, m gen plis ke mwa deyò wi. Ou menm di w te malad, bon m pa konnen, m gen plis ke mwa deyò, lè m dèyè a telefòn m pa jwenn sinyal. Bay sa gaye, bay sa gaye zòn nan wi zanmi. M pa konn bagay sa cheri, m pa konnen. E kriminèl m ye, ou konnen e bandi m ye? Oh! Si w renmen fanm nan, se mi se anpeche w fò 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 renmen avèk fanm nan, ka jounen dwa tiye fanm nan, nèg la, ou fè m ap depale kounya. Depi w bezwen kite avè m ou toujou ap vin ak yon seri de agiman kote w sot avè w m pa konnen. Ou di m tiye l. Sa vle di ou tiye tiye li men pou demwazèl la kounya, se pa vre? Men m gen sa cheri. Pou al tiye yon nèg pou yon fanm. Cheri, e pa mwen menm. Epi ou gen mennaj pa w? Si se wè w ye. Sa e pou w bay esplikasyon wi. Se pou w bay esplikasyon. Eskize mwen wi. La sosyete. Mwen m te mande nou pèmisyon deja. Deja ou mèt fè sa w vle la. Reponn kesyon. Sa w di a se li m ye, se wa m ye. Sa w ye? Se wa m ye. Wa? Ki jan l wa? Leve wa. Leve l pou nou silvouplè. Leve wa pou nou. Wa pa la. Kiyès ki wa? L al nan men nou fè sa nou vle avè l la. Fè sa nou vle avè l. Mezanmi la sosyete eskize m wi. Eskize m wi la sosyete. Eskize m wi la sosyete. Mwen menm te mande nou eskize m wi. Pa kite l fè radòt la. Paske mwen m di e pou nou te touye l deja. Tande, èske se wa l ye? Yon kesyon. Èske se wa w ye? Bay non wa. Wi se wa m ye. Epi sanwont l ap repete di e wa l ye. Je suis. E genlè se jwe pou n jwe. Èske nou ka jwe l mezanmi? Je suis un homme. Bon kesyon, bon kesyon. Je suis un homme roi Nebuchadnezzar. Roi Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. Kòman wa, kòman wa? Wa kisa? Wa? Li ka mouri. Leve, leve. Èske l pa mouri? Èske l pa mouri? Moun yo eskize mwen, eskize. Leve, leve, leve. Gade, ede m leve. Leve, ede m leve. Ede m leve. Ede m leve. Èske l pa mouri? Kenbe kò li, kenbe kò. Kenbe kò. E wòy. Ou pa bay non wa? Sa k genyen frè granmoun? Depi talè n ap pede ti boutèy la nan moun yo kote l mete li pa ka ba nou non frè. Pou ki rezon w t ap fè sa? Ou pa wè non, ou pa wè non. Konpè Sèlman fò l di poukisa l t ap fè l la, poukisa l t ap fè l la. Wi. Poze m kesyon. Wi. Avan yo manke jwe fout malere sa. Si e pa mwen t met pye m deyò, misye pèdi tout bon nan sa. A, talè a m sot fè tout. Non sèlman. Li pou pa fè. Non sèlman fòk li grate, fòk li grate, fòk li bay bagay. Mete w ajenou devan m pou m vire wa. A pa kite w tou. Mete w ajenou. Rapid, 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 ajenou yo di, rapid. Oh! Mete w ajenou. Ou kwè yon lè nou pral di. Mete w ajenou devan m. Sa nou fè la? Ajenou yo di mete. Ah, ou wè donk di. Èske nou pa pral di? Ajenou yo di granmoun. Eben, nou wè. Ah, kite l la. Moun yo pa la fwa fè. Bebe. Yo m t ap pran non. M t ap retire mwa nan dyòl. Ou poko ap di wa zabi? Li mande nou padon pa fè sa ankò. Ey, ey! Mete, gade, mande padon. Non, pa sa n ap fè. Salopri, salopri sa, salopri sa, sa l fè pase, rete. Se kwa e mafya? Eskize, eskize, eskize. Ey, fon ti leve mwen, ey, fon ti leve mwen. Fon ti leve mwen, fon ti leve. Ay, fon ti leve, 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 leve. Avè w m ap pale, avè w m ap pale, avè w m ap pale. Ou fè sa byen, degaje, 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 degaje. Avè w m ap pale, avè w m ap pale. Jan m di w la m pa konn bagay sa. Pa okipe moun k ap di se Zoklimo k tiye entèl, m pa konnen l. Ok. Antouka, tout moun kwè, men menm tou mwen kwè. Paske ou renmen demwazèl la, demwazèl la pa vle renmen ansanm avè w, ou tiye eleman poutèt sa. Pou demwazèl la ka pran w nan plas li. Se pa vre? Antouka gade Zoklimo, sa m te ka di w, mwen menm avè w, relasyon sa fini. Pouki relasyon fini? Wi, mwen menm avè w sa fini. Mwen m di w Frantza, ou pa konn kisa m ka fè ak kisa m pa ka fè? Zoklimo, ou pa mwen menm? Dayè ou byen konn kiyès mwen ye. Mwen se yon polisyè, ou konn sa trè byen. Ou wè, kòm m pa t wè a de je m, e sa k fè m pa arete w al mete nan komisarya, paske m pa wè a de je m. Men si m te wè ak de je m, menm pa ou pa t ap ka kanpe ap pale avè m. Afè, ou konn sa m ka fè, baby, ou konn sa m ka fè ak kisa m pa ka fè. M pa nan renmen avèk bandi, m pa nan renmen avèk kriminèl, m pa nan renmen avèk asasen, mwen avè w Zèklin sa fini ok. Ret avèk bagay ou nan ou menm, ou se yon asasen, ou se yon kriminèl, mwen avè w sa fini ok. Pa di m se kite w te bezwen m fini Ah wi, Zèklin lage m, Zèklin lage m, Zèklin lage m. Tande m, pa di m se kite w te bezwen kite avè m epi ou just vin avèk agiman sa. Zèklin lage m, Zèklin. Ou konnen m pap fè sa. Ou pap fè l. Ou konnen m renmen w anpil cheri. Banm di w, lò moun, ok, kijan mwen menm pral santi m pou yo konnen se yon polisyè mwen ye, pou m avèk yon asasen. Non, ou konnen m pap fè sa. Lage m! Lage m! M di w lage m, lage m, lage m. M di w lage m wi. Just konprann mwen cheri. Woy, Zòkimo lage m, m di w lage m. Just konprann mwen, ou konnen m pap fè sa cheri. Ok, ou konnen m pa bandi. Poukisa m pral tiye nèg la pou madanm ni ankò? Non, ou mèt kwè m cheri. M pap fè sa. M pap fè sa cheri. Ou wè, pa gen anyen k ap fè m fini avè w. Poukisa? Wè, ou fè m twòp atò. Ou fè m twòp atò, wè. M te pale w pa fè bay demwazèl sa avèk ti eleman sa, m te pale w deja. Non, non, te pale. Se pa premye fwa w ap fè m sa. Wè, Zòkimo lage m. Lage m di w lage m. Asasen. Lage mwen kriminèl. Pral tiye lòt la pou fanm ou pa wont. Ton Siyovle, sa w gen la ton Siyovle? Oh, sa k ap fèt gason m? Bonjou ton Siyovle. Ton Siyovle, sa w gen la? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sa w gen menm w ap bay tèt pwoblèm. Sa w genyen tonton? Pwoblèm, pwoblèm. Tonton sa w genyen? Sa w gen la? Pale avè m, pale avè m. Frè m. Ki frè sa tonton? Ton pale avè m, pale avè m pou m konprann. Ton Siyovle sa w genyen? Pwoblèm. Di m sa w genyen. Pè Kolo kidnape. Kiyès ki kidnape Pè Kolo a? E m fon soti la daprè soti m fè a yo di m li mouri. Mouri menm? M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Pè Kolo wi. Yo kidnape Pè Kolo. Ah tonton m pa kwè nan bagay sa. Tonton ou sur ke sa w di an e verite? Se tout moun kite. Men. Son frè k te chè a pou mwen. Tonton tande ou gentan gason deja. Konsole w esplike m bagay la byen tonton. Esplike m, esplike m bagay la byen. Asan. Yo pran frè m nan nan men bandi aktyèlman la. M fè wout gason m nan met kò m deyò. Daprè jan ougan di a, frè m nan genlè mouri. Li genlè mouri. Pa gon chans ditou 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 pou nou jwenn li ankò? Bon, ougan di m gon chans, men m pa kwè. Ougan pa Bondye. Se sèl Bondye. Si l te di gon chans, m te ka kwè. Men apre sa frè m. Tann dat m ap mache la m ap mache la, talè te di m, oh pou n kanpe pou n pale kote k pa gen moun, kote k pa gen moun. Sa w pral di m la menm? Bon, ou pa konnen yo pran papa w? Yo pran papa m! M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, depi avan w ap di m yon sèl bagay, yon sèl bagay, yon sèl bagay, yo pran papa m. Men kounye a la w al dèyè m lakay la espesyalman pou vini pou n mache pou pale ansanm avè m. Men m bat tout wout lan la, jouska mentnan e la m resi fon ti kanpe. Marou, jan w ap pale avè m nan ou genlè pa menm enkyè menm poutèt papa w ki anba bandi yo. Ban m di w yon bagay. Jan w ap pale a tou, sa w vle m fè? Bon, se ou menm ki pitit mwen, m se sè l mwen ye, se ou k premye pitit, se ou k dènye pou w ap pale avè m konsa Nayou. Le pli souvan m toujou tande yo di konsa, se manman, papa, pitit, frè, sè ki son fanmi. Ou wè w konstwi non fanmiy lan tou. M pa konprann jan w ap pale avè m nan sa. W ap fè moun bay moun repiyans pou yo fè pitit ou Nayou. Non, se kesyon fanmi nou ye. Menm jan m ka revòlte w ka revòlte. Pou jan m wè w kanpe w pa sanble s on moun kòmsi papa w menm ou pa menm enkyè menm oubyen vag gad kòman w ap pale kò w pa menm panse mwen tèt mwen cho nan lari a m ap panse a granmoun nan epi ou menm ki pitit oh! Lanmò fèt pou tout moun, li ka mouri. Koman sa w di a Nayou? Oh! Li ka mouri, tout moun ka mouri, e premye fwa w tande lanmò? Enben moun ki pran yo a, enben e nèg ou yo ye, se ou menm ki fè yo pran granmoun nan? Bon m di w, si m te annafè ansanm avèk bandi, jou wè yo pran l la yo t ap gentan pran l deja. Se paske m pa annafè a bandi. E m ap tou di w sa Katalia, ou se matant mwen sè m. Ou wè bagay sa w ap foure kò w ladan l lan? Ou wè bagay sa w ap foure kò w ladan l lan? M pa konprann sa w ap di m nan. Raje gen zòrèy li ka twòp pou ou. M pa konprann sa w di m nan non. Kisa w vle ankò? Kisa m vle? M vle di w konsa paske se pitit ou ye, fòk ou fè yon jan pou w wè kisa w ka fè pou papa w pase mwen menm se sè l mwen ye, mwen m chonje e nan men m yo te ye m te nan men yo deja. Ou menm m wè w rete w byen vag, se kò w ap kale, ou pa menm fè okenn oh! Nayou konsa menm? Kolo rele Kolo pa bèl chay mwen m rele Nayou, sa vle di la nou pa gen menm tit. Yo pran Kolo yo pa pran Nayou. E pa Nayou ki siyen Kolo pa bèl chay la? M pa konnen, sa w ap di m nan m pa konnen. Sa vle di Kolo gen non pa l, m gen non pa m. Li degaje l, li te pote tèt li bay bandi, li konnen li te annafè, li te pote tèt li bay bandi, yo pran l, yo pran l, men w pa gen dwa vin poze m kesyon. Ban m di w, oke, al mache, chèche kote l ye, di bandi yo pran l, ou ka bay tèt ou tou pou yo libere l. Annapre, kòm li se malfektè, li konn fè kout maji, l a pran fè kout maji pou yo. Sa pa enposib non pou m al bay tèt mwen, paske se frè m li ye. Enben bay tèt ou! M pa pou kesyon chak kon, avan yo al jwenn mwen, o yo pran papa m, yo pran papa m. Sa w vle m fè? Enben Nayou, talè ban m di w yon bagay, men kiyès m al di sa? E pa ou menm ou te pran, se ou menm ki pitit li, mwen m se sè l mwen ye. Mwen menm ka menm ka di konsa m pa konn anyen de kolo wi. Enben menm jan m ka di l tou wi. Nan tèt grenn li ou sòti wi Nayou. San papa twonpe, san manman pa twonpe, sa k di w e li k papa m. M pa konn sa w ap di m nan non Catalina. E m ap tou di w sa pwochèn fwa, pa kanpe m sou pwen pou pale m de kolo. Mwen menm se tann m ap tann kò a. Yo pote kò a ban mwen m ap pran l, yo pa pote l tou m ap pran l. M pa konprann sa w di m nan menm non Nayou. Aksyon w ap pale kòmsi nèg yo se mari w yo ye wi. Mari m yo ye? Wi. Si yo mari m konnen se kò a w ap vin jwenn. Si yo pa mari m tou, li gen chans pou l la pou yo ba l ti manje nan kwen an. Èske w tande sa? Nayou ban m di w yon bagay, ou wè menm lè se pitit kolo ye. M vin pale avè w, m vin di w konsa, yo pran Kolo, m pa konn si se pa fiyèl li ap fè kote l ye a. Se ou soti pou met men nan kòlèt mwen. Wè si Kolo gon si m konn kote l ye, m pa konnen jan w pale kòmsi se nèg ou ki pran l. Si Kolo gon bagay Nayou, dè mòn gen mòn wi. Enben ban m di w, lè w di m dèyè mòn, enben w ap pwomèt mwen Catalina. M pa pwomèt ou, m pa pwomèt ou. Pou jiska prezan m pa di w anyen non. M vle. Non jan w ap pale a, se pa w pwomèt mwen. Non m pa pwomèt. Oh, Nayou jan w ap pale a la. Ban m di w yon ti bagay, w ap tande sa m ap di w la Catalina? M ap tande w wi madam. Ouvè kran ou met sann nan kran ou. M ap deja tande w. Wap tande m kolo rele kolo, mwen m rele nayou. Mwen menm map di w konsa mwen menm se pa mwen k siyen e kolo pa pèche la se ou menm mwen m rele Catalina e sa m di w. Enben sa wap esplike m la kounya la. Sa map esplike paske se pa bon yap manje pou nan m pa konn kote yo ye Mwen yo manje? Eske mwen yo manje? Bon nan pou m bay moun de pyès pou yo fè pitit. Sa se ou k konnen, m di w mwen menm mwen menm m di w fè pitit m di w pa fè pitit. Sa li ye revanj nap tire la, li te fout m on kout pye la lè n te batay anba. Fò m fout remèt li l menm kote a. Nan do l te ba Yo, yo, ban m di nou yon ti pawòl otan wè bagay konsa gen la ti rès sa e pou nou ye, lage. Ti rès sa e, e nan men nou te jwenn li rès la pou nou. Ou tande sa n di tande frè. Nou poko ka tchwe l konsa. Nou poko ka tchwe l konsa. Sa afè pa w, ou pa konn sa n ap di a. E nan men nou li ye, nou deside li. Fòk nou mache di tout moun timoun bonjou. E pa de grenn moun non, sa nou pou y ap ye a. Talè, talè, talè. Jis pa. E gen de peribesi w ap rankontre nan lavi sa oo. Gade m gen 2 mwa depi m gon ti nèg ki pati. Bon pou mwen menm li disparèt li disparèt wi. Koulye a gad kote m fin teri. E mwen pè si wè l. M ta pito pran cheval. Kòm bourik mache pi lan, m ta pito pran bourik. Mize nan wout fò m pot bon nouvèl. E sa k fè m rive bò isi a la? pa m jwenn ti nonm nan. E mache m mache, m mache. Mande chemen pa konn pèdi. Bon solèy. Oh, ti jènjan, pa ret m pale w non silvouplè. Mwen menm pè a. Ou menm menm wi gason. Ki jan sa ye gason? Ou konnen, nèg la, solèy k ap boule nou. Ou sa l te ye? Ou pa ka fè fo. Pa di m deranje w sou wout ou non gason. Ah, pa tèlman. E veye m ap veye la, e pa veye m ap veye. Ok, se ki jan w rele menm? Ah, non pa m se Peter. Ok, mwen m se pè Siwèl. Menm si w granmoun, m pa, se pa sou katye a m rete. Non, m gentan wè sa, vizaj la rekoni pou mwen.